N ap raple nou ke n ap gade Face au Public sou Télé Métropole. Jodi a, n ap resevwa Michel Martelly. Nou sot vizyone dokimantè sa ki pèmèt nou konnen Michel Martelly pi byen. Kounye a nou pral pase nan faz kesyon, e pou sa nou gen avèk nou Wendell Théodore, directeur de l'information à Radio Métropole, et Rotchild François Junior, directeur général de RFM. Michel Martelly, bienvenue à Face au Public sur Télé Métropole. C'est avec plaisir ke nou akeyi w jodi a. Premye kesyon ke n ap gen pou ou, kisa k fè w deside kandida a la prezidans? Je vous salue messieurs, et triumvirat sa, se yon plezi e yon onè pou m kanpe devan nou. E m ap salye piblik ayisyen an tout antye tou. E se yon plezi e an menm tan tou yon onè pou sèvitè nou vin chita devan nou, pou l esplike klèman kisa l gen nan tèt li, kisa l vle pou Ayiti. M ta swete m pase tès la. Pou reponn a la kesyon, m ap di nou tou senpleman ke Michel Martelly senpleman fatige pou l ap pran lari lè maten, pou l ap gade timoun 5 an, 6 an, 7 an, k ap mande nan vit machin, k ap retire chemiz sou yo pou yo siye machin, ki pa gen aksè a lasante, a ledikasyon, w ap mande yo kote manman yo, kote papa yo, kote Leta a. Pi jèn yo, nan zye yo ou wè ke yo pèdi, yo pa gen okenn espwa. Yo pa gen espwa pou yo manje yon plat manje, vwa pou yo ta gen espwa yon jou pou y achte yon ti machin pou yo kouri. Yo pa gen aksè a lasante, nou pa pwodui anyen ankò, Ayiti pèdi, nou menm antanke moun nou pèdi, nou aksepte tout bagay, nou pa renmen youn lòt ankò, nou pa gen yon sosyete ankò, paske lè nosyon lè pli elemantè ke w rele lanmou, le partage, e la compassion, le civisme, le patriotisme, de konsèp ki rejis tout sosyete, m wè nou pile yo anba pye, nou pa konn kote nou prale, ou di mwen nou prale vè la katastwòf, pèsonn p ap di anyen, e an plis de sa, atravè ma fondasyon, m jwenn opòtinite pou n te jwenn 30 000 kay, kote ke nou te ka reloje moun ki te, moun k ap fri anba tant yo, e tou senpleman paske Leta pa reponn a demand nou, kisa n mande, nou mande de teren sèlman, e nou pa reyisi jwenn teren sa yo. Donk m panse ke gon mank de bòn volonte, m wè ke Leta dezenterese, m panse ke m pi konsène ke anpil nan moun ki konstitye Leta a jodi a. Donk mwen deside, avèk fèmete konviksyon, apre ke m konsète avèk madanm mwen e pitit mwen tou, mwen deside ke m ap leve kanpe pou m di ase, e pa jis pou m prezidan, paske sèl m p ap ka fè anyen, men jisteman pou m kreye mouvman sa, pou m kreye yon mouvman avèk popilasyon an, yon mouvman pou nou rive libere pèp ayisyen an, pou n chanje sistèm sa ki revele l inefikas, ki echwe, pou nou omwen devye de direksyon n prale a, pou n ka gen yon meyè Ayiti. Gen de moun ki di Michel Martelly yon ti jan jèn, li pa gen eksperyans politik, li pa janm travay nan Leta, se mizik li t ap fè, natirèlman l fè èv sosyal, yo pa santi yo yon ti jan konfòtab akoz de mank d'eksperyans politik ou. Sa w ap reponn moun sa yo? Si m t ap reponn yo alaswit, Micky, m t ap di yo si yo konfòtab avèk sistèm ki la a, ret ladan l. Men piske fò m reponn yo antanke lidè, antanke prezidan, fò m mete yo an konfyans pou m di yo ke mwen tou senpleman fyè ke m pa fè pati de bann moun ki gen eksperyans sa yo e ki lage n nan zen ke nou ye la. Jisteman, n ap chèche yon nouvèl vizyon, n ap chèche yon bagay ki pi fre, n ap chèche yon moun ki vwayaje, ki wè sa rele yon peyi, n ap chèche yon moun ki vle ke tout popilasyon an ka fè diferans ant sa yo rele dlo cho, dlo frèt. Se pa yon afè de gon degre nan men w, gon diplòm. Il est vrai que atravè etid mwen, yon moun ka di, bon, misye pa gon papye inivèsitè. Men, lavi a tou, m aprann li, l'école de la vie, mwen viv li. E atravè metye mwen, atravè travay ke m fè dans le social, m reyisi konprann konpleksite sitiyasyon an, m reyisi konprann moun yo, e atravè tou lè sektè, nan diferan sektè, m reyisi konprann pwoblèm yo pou, paske m te la avèk yo, dèfwa m soufri avè yo, dèfwa m mache avèk yo, dèfwa mwen rekonfòte yo, dotrefwa menm kouri dèyè yo menm. Donk m kwè ke o nivo preparasyon, o nivo devouman, o nivo fèmete, E m gen anpil trè, m gen anpil, m gen pwofil, m gen pwofil yon moun ki ka pwochen prezidan Dayiti a, paske pwochen prezidan Dayiti a bezwen yon karaktè byen detèmine pou l ka pran dezòd sa an men. Il faut penser à remettre de l'ordre, donc il faut de la fermeté, il faut l'amour du pays, fò w renmen peyi w, fòk ou ka enspire popilasyon an, fòk yo ka fè w konfyans. Donk gen anpil kritè k antre an je nan pèsonalite mwen, e sitou, e si on menm parle de gestion, e jere des êtres humains à travers la musique, menm lè te mizik, se pa fasil. E nan djaz la, chak moun sot nan yon sektè byen detèmine. Ou gen klas mwayèn, ou ka konn ki pi pòv, ou ka konn nèg ki gen lajan ladan l. Donk se pa toujou fasil de gérer tout ça. On a montré quand même qu'on pouvait gérer cette complexité et il y a aussi un certain savoir-faire. On a réussi. On a réussi. Michel Martelly, en plus de tablo ke w te sot prezante la, kote w pale de timoun ki nan lari, peyi Dayiti se plis ke sa. Se tranbleman de tè, se siklòn, se kolera e plis lòt ankò ki kapab rive. Gen anpil moun ki wè nan yon seri de kandida yon volonte pa egzanp pou vin pi rich si yo te rich deja, oubyen yon volonte jisteman pou pran pouvwa. Gen moun ki wè tou se yon volonte de vanje. Kisa w ka di pa rapò a diferant konsiderasyon sa yo? Bon, m ap di w ke m kontan ke w vin ak kesyon sa a, paske jisteman, m kwè nan lis kandida ke n genyen yo, m kwè se jisteman Michel Martelly pou n ta mete akote nan modèl ke n ap pale a, piske ke n ap pale de tranbleman de tè, ke n ap pale de siklòn, ke n ap pale d'inondasyon, ke n ap pale de lekòl ki efondre, ke n ap pale de kolera, ekip Michel Martelly a se toujou ekip ki reponn prezan an premye e a chak fwa. M ka raple nou, nou fè teleton, maraton, a chak fwa ke te gen pwoblèm Mapou, Verèt, nou fè anpil teleton e maraton, nou te la lè lekòl la te efondre, se pratikman madanm mwen ki te relouvè lopital jeneral ki te an grèv alepòk. Se ankò madanm mwen ki te rive atravè kontak li e fè yo voye yon konntenè ki te gen medikaman ladan l. E tout lè tranbleman de tè a, m pa t la, madanm mwen te sou pye, li t ap fè, li t ap pote sipò li. E ke seleksyon ayisyèn nan t ap pati, nou te toujou la. Ke Lakwa Wouj te gen pwoblèm pou l te gen de kit ELISA, de kit ki pèmèt ou teste san ayisyen an pou konnen si li gen viris sida ladan l. Nou menm nou fè de fundraising pou n ede. E ankò, menm lè n pale de kolera, pandan ke mwen te nan yon stasyon radyo, m t ap fè yon entèvyou, nouvèl la vin jwenn mwen. Nou te jwenn mwayen pou n te depeche sou plas pitit gason mwen ki te prezan nan lopital Sen Nikola, si m pa twonpe m, nan Sen Mak, kote ke nou te gentan voye dlo sou plas, e mesye yo al ede moun, e yo t ap esplike m lè yo tounen jisteman, jan pandan yo nan lopital la, moun ap antre, y ap mache, epi y ap tonbe, epi se mouri y ap mouri. O pwen ke, lè m antre nan stasyon radyo a pou m t al fè entèvyou a, le compte était à 43 morts, tan pou m soti, li te a 165, pou m montre w jan moun yo t ap mouri youn sou lòt. Donk, se okontrè, se yon opòtinite pou m mete an relyèf atitid nou. Nou pa la pou n vin kandida a la prezidans pou n al fè de bagay nou te toujou ap fè. E sa n ka repwoche Leta a nivo sa a, jisteman, se ke malgre nou toujou ap sibi yon modèl de katastwòf, yo pa janm mete yon ekip an plas, yo pa janm mete yon ekip sou pye, yo pa fòme de sekouris ki an tan de kriz te ka jisteman vini an èd a popilasyon.